Mwen menm se yon manman ki gen yon pitit ki fèt avèk anemi falsifòm. Kovid la ankò vini, li plis an danje ak moun sa yo ki gen maladi sa. M konnen gen anpil nan nou, nan fanmi, nan kominote nou an ki ezitan, ki pa vle bay vaksen. Donk mwen vini jodi a pou m di nou ke enpòtans li genyen pou nou vaksine fanmi nou, pou nou vaksine timoun yo, espesyalman ki fè maladi anemi falsifòm nan. Paske lè w fè sa, w ap sove lavi yo, w ap anpeche yo genyen plis konplikasyon avèk maladi a. Jodi a, mwen vin la espesyalman pou m kapab pataje eksperyans ke m fè osijè de Kovid k ap ravaje mond la. Mwen kapab di nou ke mwen genyen pitit mwen ki gen Down syndrome. Vaksen an p ap koze pwoblèm nan timoun nan. Vaksen an ap ede timoun nan pou l pa gen konplikasyon. E si timoun nan pran Kovid deyò, l ap pote l bay granmoun, granmoun nan pran l, l ap bay timoun, pa gen moun ki epanye. Pou sela, nou dwe fè timoun yo vaksine. Mennen yo kay primary care physician yo pou yo pran vaksen yo. Pa sèlman timoun ki gen Down syndrome, men tout timoun ki fèt avèk yon dezabilite kèlkonk. Nou menm manman yo, papa yo, silvouplè, fè menm bagay la, epi n a wè rezilta a. Mwen Tania Dubuisson, mwen pran vaksen booster shot la, mwen lave men m, mwen mete mask nan figi m, mwen fè social distance pou especially young adults pou pran vaksen kowona pou tout paran ayisyen pou kanpe pou pran vaksen kowona pou tout special needs. Merci beaucoup. Hello, my name is Cornell Etienne Jr. I have sickle cell anemia and I have been vaccinated with both doses. Get vaccinated so you can protect people like me. Get vaccinated so you can protect people who are at high risk. Get vaccinated.